San n ap koule, men san n ap koule. Pèp ayisyen, men san n ap koule. Men san n ap koule, men san n ap koule. Ariel Henry, men san n ap koule. Men san n ap koule, men san n ap koule. Men san n ap koule. Men san n ap koule, men san n ap koule. Pèp ayisyen, men san n ap koule. Men san n ap koule, men san n ap koule. Ariel Henry, men san n ap koule. Men san n ap koule, men san n ap koule. Baz Izo, men san n ap koule. Bonsoir tous les auditeurs. Bonswa, granmoun. Oh, bonsoir tous les auditeurs. Bonswa, granmoun. Bon, nèg ki pa reponn. M di nou bonswa. Bonswa, granmoun. Kòman nou ye? Oh, gason Peter. Ou la, nèg? Oh, long distans. Oh, granmoun. N ap gade. N ap gade. Madanm Bòkò. Oh. Pa gen pwoblèm. Misye men frèt konpè. Wi, ban m mouchwa m. Ou pran mouchwa m vòlè. M ta pran, m ta pran, m ta pran. M gon kesyon la wi, bon wonm. Wi, granmoun. Bon, misye, ban m gade. Ban nou. Oh! Gason Peter, li sa make sou li a pou mwen. Pa ban m kou. Kòman? Pa ban m kou. Manman! Li tande. Oh! Pa ban m kou mwen wi. Kesyon m pou li. Wi, granmoun. Lè w moute sou rezo sosyo, ou jwenn yon fanm k ap fè manje, a youn k ap gouye, kiyès w ap pran? Fanm k ap fè manje a, granmoun. Ok. E ou? Sa k ap gouye a. Gouye pou mwen. Vin gouye pou mwen la, gouye pou mwen. Gouye pou mwen pou mwen. Ok. Papa. Ou bon ou menm. Papa. E ou menm? Ant fanm k ap gouye a e sa k ap fè manje a, kiyès ou k ap pran? Sa k ap fè manje a. Ok. E ou nèg? Sa k ap gouye a. Vin kanpe la, gouye pou mwen. Papa. Ban m di w yon ti bagay, sitou ou menm ou se fanm. Lè nou moute sou rezo sosyo, se pa gouye pou n ap mache gouye sou TikTok. Pito nou ap montre kòman prepare diri, kòman prepare pwason. Lè yon fanm ap montre kòman fè manje, li fè yon nèg renmen l. Men lè ou moute sou TikTok e gouye dò vide atè, nèg pa renmen w. Nèg la jis anvi plimen w. Kèt, gad yon pawòl mesye. Bon pou li renmen w. Nou la? Wi, granmoun. Enben ok. Se sa m te pot pou nou, m ale. Enben ok, granmoun. Enben pou men non, mwen renmen mouchwa m pase. Wi, granmoun. Pa gen pwoblèm, m ale.